gade la, nou nan Kalfou Altènativ, nan vil Wanament, nou wè yon manbo k ap trase vèvè nan kafou a la. Ebyen nou menm Tafa Pwomosyon nou la pou kapab wè kijan sa li menm li pral pase. Jodi a madi 16 janvye 2024 sou Tafa Pwomosyon. Ebyen nou wè manbo a k ap trase vèvè la, nou pral gade kijan fèstivite sa li menm l ap fèt. Nou la pou kapab fè w viv tout sa k ap pase. Ann swiv. Ariel jeto! Ariel men Guy Philippe! Ariel men Guy Philippe! Ariel men Guy Philippe! Pa gen 2 revolisyon ni 3 revolisyon, on sèl revolisyon. On sèl grenn revolisyon. Pa gen sila ap goumen, sila kouche ap dòmi. Jodi a nou se yon pakèt jèn. Yo fè nou pa ka viv anndan peyi nou. Yo pyeje nanm nou. Yo fè nou konprann se yon pakèt ti restavèk ki rete nan dimansyon ki pi ba. Jodi a nou di non, nou p ap kapab. Nou p ap ka rete konsa. Fòk nou goumen. Paske nou se yon pakèt fanm vanyan, gason vanyan, gason mandjangwe ki te fè revolisyon deja. Revolisyon pa konn fèt nan ti zanmi. Revolisyon pa fèt nan griyen dan. Revolisyon fèt nan chen manje chen, èy pou èy, dan pou dan. Ou mande nou goumen, n ap goumen. Ou mande nou batay, n ap batay. E s'il le faut, n ap travèse lòt kafou a pou nou konbat ak ou. Ariel, nou p ap janm di w yon lòt kote. N ap di w konsa ke n ap pran w jan w vle a. W ap dòmi, n ap pran w. W ap manje, n ap pran w. Tout sa w fè, n ap pran w ladan paske nou se revòltan. Nou se pitit Desalin. Nou p ap janm kanpe nan wout. Jodi a, tout jèn k ap koute m la aktyèlman la, ou gon sèl opsyon. Goumen. Pa goumen pou tèt ou, goumen pou manman w ki te la, goumen pou papa w, goumen pou pitit ou, goumen pou zansèt yo, yo menm ki pa t pè goumen. Goumen pou tout sa nou reprezante kòm nanm andedan peyi sa. Paske Ayiti se tè lib, tè libète, tè fòs, tè vanyan. Se sèl nou menm kòm pèp ki ka fè sa. Batay nou kòmanse depi jodi a. Nou p ap kanpe e nou p ap janm kanpe nan wout. Se swa yo ban nou tè a lib. E m ap voye mesaj la espesyalman pou legliz katolik. Prèt yo, kisa n ap di? Èske n ap rete priye toujou? Ou dimwens n ap bay jenès la dwa pou yo pran fòs yo pou yo dirije peyi a? Èske n ap toujou beni Te Deum toujou? Èske n ap toujou trèt zansèt yo nan beni Te Deum, nan reveye timoun yo nan aprann priye sen blan? Aprann priye sen blan, nou pa blan, nou se nwa. Nou se fòs, nou se fanm ki te goumen. Nou p ap janm priye sen blan ankò nan peyi sa la. Se pou nou kòmanse revòlte, kòmanse mache kraze estati, pou nou goumen, pou nou jwenn fòs nou. Si nou dwe adore, se nèg nwè nou dwe adore. Se fanm nwa nou dwe adore, paske se yo ki te fè batay, se yo ki te goumen pou nou te ban nou revolisyon, pou yo te ban nou libète. Vodou se chimen rezistans. Tout manbo ougan ki di w se ougan w ap batay, jodi a nou bezwen w sou teren. Nou bezwen w pou goumen sou teren an paske vodou se rezistans, vodou se batay. E jodi a mwen menm Amadou Kongo, yon fanm vanyan ki deside mete pye l atè, m pa nan kanpe ankò. M pa nan kouche ankò, se kanpe m deside kanpe. E m ap kanpe pou letan, pou letènite, jiskobou l ye cheri. Se pa yon maji ki vin fèt pou griyen dan. Se poutèt sa yo di tout jèn, lè n ap di revolisyon, revolisyon pa fèt avèk fèy bwa, revolisyon pa fèt avèk pankat. Jodi a nou gon sèl chwa, se pran zam, se pran manchèt pou nou al atake èlmi yo, pou nou mache pran moun yo. Depi n tande gon lidè k ap di nou revolisyon pral mete moun deyò, li di w vin avèk fèy bwa, vin avèk pankat l ap ba w bann rara, e pa revolisyon li ye tout bon vre. Jodi a jenès la voye modòd la klè. Tout moun leve kanpe, depi w ap prale nan mouvman pou pi piti mache yon manchèt nan men w. Jodi a e revolisyon, lajenès soufri twòp. Nou di lapolis sispann! Lapolis sispann! Paske sa k ap pase la tout moun konsène. Si w ret la w ap plede kraze mouvman, si w ret la w pa vle mache ansanm avèk pèp la, jan w wè nèg Bsap yo kanpe ansanm avèk pèp la w pa vle kanpe, lè gwo soulèvman ap fèt la n ap mache pran tout. Jodi a m di tout moun prepare zam nou, manchèt nou pou n al nan batay. Pa gen batay avèk fèy bwa e se sa m vin di mwen menm. Sa vle di w deklare 7 fevriye pa sipoze pran Ariel nan pouvwa. 7 fevriye, e pa sèl Ariel, André Michel, Ariel, oligat yo. Youn nan grenn bagay m vin di tout moun. Yo te fè nou kanpe kont Jovenel Moïse. Batay, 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 yo touye Jovenel Moïse. Jodi a nou p ap batay kont moun, n ap batay kont sistèm. Kòm Ariel Henry nan tèt sistèm nan, lè n ap pase, n ap pase pran tout moun nèt. M ap di tout moun leve kanpe pou n al kay Boulos, al kay Dimitri, al kay Akra, al kay Cherif Abdala, al kay André Michel, al kay tout politisyen, oligat kowonpi yo. Se revolisyon nou di. E wè youn nan grenn modòd m pase, jou ap gen revolisyon tout antèn Digicel dwe kraze. Pa dwe gen ond. Bloke tout èpòt epi pou nou mache pran moun. Se revolisyon n di. Manchèt, zam. Pèp la zam. Pa vin fè pèp la mouri nan lari a bal nan tèt. Depi se revolisyon se manchèt. Depi se revolisyon, ban m di nou, gen plizyè fòm de revolisyon. Gandhi te fè yon revolisyon pasifik. Sa vle di de men w anlè, w ap pran kalòt, polisye ap bat ou, si w vle fè l konsa fè l. Men lè nou di revolisyon menm jan avèk Jean-Jacques Dessalines, Chalmay Peral, Wozalvo Bobo, Benwa Batravil, sa vle di se zam, manchèt. Pèp la ap kanpe an kako, manchèt nan men nou epi mache al pran nèg. Revolisyon li. Alò la, alò la, kisa w vle di la klè? Mwen di, pèp la dwe kanpe an kako. Lè m di pèp la kanpe an kako, tout moun konn istwa kako e pike anndan peyi a. Tout moun konn kijan Goman te kanpe. Tout moun konn kijan tout revolisyonè Chalmay Peral te kanpe. Se a zam nan men n te goumen ak nèg. Wè jodi a, wè kijan Afrik ap goumen. Depi yon lidè poko prè pou l di al boule anbasad ameriken, al boule anbasad de Frans, poko gen revolisyon. Nou wè Bsap k ap siwonnen la, nèg Bsap, yes, yes, nèg Bsap yo la, ti mesye Bsap yo. Pran la, pran la, pran ang sa la, pran ang sa la, pran ang sa la. 7 è bonè. Ann nou pran, ann nou pran dirèk. Paske se yon bagay peyi k ap fèt. Fòk nou sove peyi Dayiti nan sa l ye a. Ok. Se tout yon, non, non, sa misye renmen de nivo la. Menm lè nou poko, menm lè nou poko wè prezans mwen sou kanal la, men nou konnen tout nanm nan repoze sou kanal la. Paske sa m konnen la, revolisyon peyi nou an k ap fèt, ebyen fòk nou bat pou nou goumen pou nou delivre peyi a. Ok. Hein? Bon, de tout fason, bon, an gwo m kapab di w byen, lanati ansanm avèk nou ak tout Bondye nan syèl la, n ap sove peyi a. Kòman? Bon, de tout fason pou nou montre ke nòmalman nou menm BSAP, nou pou bon kou anndan revolisyon peyi a. Wi, a 100 pousan. 100 pousan. Revolisyon 100 pousan. La se ajan polis lan k ap tire. N ap gade la se ajan polis lan k ap tire. Ki t ap.